Salut pitit Bondye, ou anfòm? M anvi raple w yon bagay ki enpòtan petèt ou te ka bliye. Tu es créé à l'image de Dieu. Paske nan Jenèz la parole de Dieu dit Dieu créa l'homme à son image et à sa ressemblance. Puisque ou kreye à l'image de Dieu, Kiyès ki ka kanpe vin di w ou se pitit satan, ou se pitit dyab? Se dyab ki fè w. Non, dyab pa ka fè w. Dyab la pa ase entèlijan pou l kreye yon kreyati tankou w. Paske, puisque tu es créé à l'image de Dieu, ou pote nan ou semans Bondye. Èske, amèn. Ou pote nan ou lavi Bondye. Ou pote nan ou benediksyon Bondye. Ou pote nan ou la grâce de Dieu. Ou pote nan ou lanmou Bondye, jenewozite Bondye, charite Bondye. Donk, puiske se Dye ki kreye w, le dyab ap toujou rayi w poukisa? Paske lè l gade w, li wè l'image de Dieu. Lè l gade w, li wè, amèn, yon èt pafè. Lè l gade w, l ap toujou vle montre w ke ou enferyè. Poukwa? Paske l gentan wè w siperyè a li menm. Amèn. Donk, vwala poukwa le dyab p ap janm renmen w. Vwala poukwa lènemi ap toujou degize w, l ap toujou makiye w, l ap toujou fè w dè choz ki pa bon afen ke w sanble avè l. Men puiske li konnen w gentan kreye par l'image de Dieu. Ou gen souf Bondye anndan w. M ta renmen lè w ap respire, w pran tan w respire. Ou santi l'air de Dieu anndan w. Ah, m pa konn si w konn fè sa. Ou dwe santi lanmou Bondye anndan w. Ou dwe santi la faveur de Dieu anndan w paske le trône de Dieu gentan chita anndan w deja. Sa vle di si ou menm ou pa konn valè w, ou dwe konn valè w. Se pa valè ke lòm ap ba ou, se pa valè ke mennaj ap ba ou, ke fanmi ap ba ou, ke yon zanmi ap ba ou. Men se valè ke Bondye ba ou. Odela de tout sa w te ka fè, odela de tout sa w te ka konprann, odela de tout sa w te ka di, odela de tout sa w te ka panse, Dye ba w yon valè ke pèsòn moun p ap konprann. Se sa k fè, lè Dye ap gade w, li wè li menm anndan w. Vwala poukwa Dye renmen w pase tout bagay. Lè le dyab gade w, li wè yon desepsyon ke Bondye fè l. Alelouya. Vwala poukwa le dyab p ap janm renmen moun ou ye a. Donk, jounen jodi a, ou dwe konnen ke puiske w kreye a l'image de Dieu, ou pa pou dyab. Dyab pa ka fè frekansite avè w. Dyab pa ka detwi lavi w. Dyab pa ka fè w tonbe paske w se pitit Bondye, w se zafè Bondye. Alelouya.